Bonjou, bonswa, sa depan lè ou pral gade videyo sa. Videyo m vin avè l pou nou jodi a, se videyo 10 kapital yon etranje ka viv pi byen ladan l nan Brezil. Paske nou konnen Brezil genyen 27 kapital. 27 kapital sa yo, nou konnen se Brasilia ki chèf, ki premye kapital nan Brezil. Sa vle di, si w bezwen fè afè papye pou w ka vwayaje, ou prale anbasad, ou gen randevou, pifò se Brasilia tout anbasad yo. Men, w ap jwenn kèk konsila ki São Paulo, Rio de Janeiro, Porto Alegre. Kijan ou pral chwazi yon vil pou ka viv ladan l lè w kite peyi lakay ou pou w al nan lòt peyi? Premyèman, lè w chwazi yon zòn pou w al rete, ou sipoze gade èske vil sa gen travay. Èske travay fasil nan vil sa? Dezyèmman, w ap gade edikasyon moun yo. Èske moun nan zòn sa yo, yo tolere moun anpil, èske yo gen bon edikasyon pou yo viv a lòt moun? Twazyèmman, ou pral gade èske zòn nan gen sante. Sante, èske tankou lè w gen yon pwoblèm, ou malad, ou bezwen fè kèk egzamen, tankou egzamen san, ou bezwen fè lòt egzamen ankò. Paske gen vil ou nan yo, w ap pran plizyè mwa pou w kapab fè kèk egzamen. Men egzamen san Brezil, nan moman la, se yon bagay ki vin difisil akoz de kowona ki vin parèt la. Men bagay yo pa twò fasil sou le plan sante, paske kounye a la ou pran anpil tan. Paske ou konnen le pli souvan se gouvènman an ki bay sante gratis, ebyen sa a li menm ou pran anpil tan pou w ka jwenn sèvis. M gen pou m fè yon videyo pou m pale nou de sante Brezil, m ap ban nou tout ti detay. Pou yon moun ou gen bon sante Brezil, fò w ta gen plan sante ou menm, sa vle di ou gon kòb w ap peye chak mwa pou w ka gen bon plan sante, pou lè w malad w ap ka fè tout afè w san redi. Ankò ki konte lè w ap chwazi yon vil, se transpò. Sa vle di kijan w ap soti pou w al travay, kijan w ap soti pou w ale yon lòt kote, tankou si w pral lopital, si w prale lekòl, si w prale distro yon kote, paske sa enpòtan anpil, transpò. Paske gen vil nan Brezil, transpò a pi chè, gen kote li pi ba pri. Lè fini fò w wè tankou si gen bis ki pase nan lè yo, si gen tren. Gen vil Brezil nan moman la ou pran inèdtan, tankou ou pran 50 minit pou bis pase, pou kapab ale travay oswa lè w ap sot travay. Paske bagay sa yo fò w kontwole yo tout pou w ka wè ki vil k ap pi bon pou ou. Pandansetan Brezil gen 27 kapital, m pral ban nou 10 nan kapital sa yo, si yon moun ou chwazi pou rete, w ap viv alèz. Premyè kapital w ap ka byen viv ladan l, dayè se pa mwen ki di yo, se etid yo fè sou sa. Premyè kapital la se Curitiba. Li sitiye li nan estado Paraná. Dezyèm kapital la se Vitória. Li sitiye li nan Espírito Santo. Depi w ap fè rechèch ou mèt mete Vitória Espírito Santo, l ap ba w tout enfòmasyon yo. Twazyèm kapital la se Belo Horizonte. Li sitiye li Minas Gerais. Zòn sa a, lè m te fenk vin Brezil, se nan zòn sa a m te ye. M te yon zòn ki rele Monte Claros. Monte Claros sa li sitiye li nan Minas Gerais. Li te tou pre Belo Horizonte. Katriyèm kapital la se São Paulo. São Paulo, Estado SP. Senkyèm kapital la se Florianópolis, li sitiye li Santa Catarina. Sizyèm kapital la se Palmas, li sitiye li Tocantins. Setyèm kapital la se Campo Grande, li sitiye li Mato Grosso do Sul. Uityèm kapital la se Goiânia, li sitiye li Goiás. Nevyèm kapital la se Rio de Janeiro, li sitiye li RJ. Dizyèm kapital la se Porto Alegre, li sitiye Rio Grande do Sul. Sa vle di ou menm k ap vin Brezil, ou ka rete nan kapital sa yo. Se 10 gwo kapital ki gen nan Brezil e se 10 premye kapital w ap viv pi byen nan Brezil. Si w ap vin Brezil pou la premyè fwa, ou ka rete nan zòn sa yo. Pandan se tan m fin ban nou 10 kapital w ap pi byen viv nan o Brezil, men ou ka jwenn lòt vil ki pi bon, tankou ki pa kapital. Tankou gen vil Brezil, ti vil yo, w ap viv byen nan yo. Gen anpil vil sa yo tou ou jwenn anpil travay, paske gen anpil Ayisyen lè yo vin Brezil, yo tou al rete nan gran kapital yo, sa vin fè ti vil yo bezwen moun pou travay, yo pa jwenn travay. Mwen menm, tankou yon moun m ap konseye w, si w ap vin Brezil, vin rete nan yon ti vil yo pito. Lè sa ou ka jwenn travay pi fasil, w ap ka debouye w pi fasil, gon seri bagay w ap ka regle yo, tankou si w gen yon bekàn, w ap regle yo pi fasil, ou pa nan pran tren, bis, bagay, lè sa w ap ka fè plis ekonomi pou w ka viv. Men tankou ou menm, si w vle al ret nan kapital, sa se dezi pa w, si se la w gen moun, ou ka ale la, men gen vil ki pi nòmal. Pa bliye abòne avèk chanèl YouTube la, pataje videyo yo pou plis moun ka jwenn yo. Baww!